Bonjou, bonswa, endepandaman lè ke ou pral gade videyo sa. Deja m ap swete w byenvini sou chanèl sa. Yon chanèl ki la pou ede w avanse enfòmasyon sou la teknoloji, lantreprenerya, laktyalite e dekouvèt. Jodi a nou pote yon videyo pou ou, kote ladann nou pral pale w de nouvèl videyo de Blondedy Ferdinand ak D-Perfect e ba ou kèk detay de foto yo. Anpil blogè te kòmanse ekri, yo di ke mesye dam yo pa marye vre. Enben, rete konekte nan videyo sa, ou pral gen tout enfòmasyon konsènan foto yo e videyo. Jis avan, n ap mande w abòne, aktive ti klòch la, like epi kòmante. Podyab yo se yon videyo ki deja disponib sou chanèl Blondedy Ferdinand. Nan yon live ke yo te bay avèk Guy Wewe radyo a, yo di ke Podyab yo se yon videyo ki esplike tout moun k ap griyen dan sou relasyon yo, tout moun k ap pase de anba betiz relasyon, tout moun k ap fè tripotay sou relasyon, se yon fason pou yo gade yo, pou yo obsève moun sa yo, pou yo di podyab yo. Mwen menm se sa ke m konstate atravè videyo a. Ou menm ki poko gade l, nou envite w al gade videyo a. An vi de kesyon dwa dotè, copyright, nou pa vle pran copyright nan men YouTube, ki fè nou pa ba w kèk ti sekans de videyo a. Nan moman ke n ap monte videyo sa, li deja pase a 1 526 853 views. An si peu de tan, videyo a gentan fè 1 526 853 views. Se pou moutre w ke kòman moun yo t ap tann zen sa, se pou moutre w tou kòman mesye dam sa yo bloke YouTube la. Yo abitye fè sa, bloke rezo a. Nou sonje sou Facebook la kòman yo te bloke l lè ke Blondedy e D-Perfect, lè D-Perfect t ap mande Blondedy maryaj, lapolis mete zam ni de kote pou l aplodi mesye dam yo, e nou te wè kòman sa te fèt. E reyalizatè videyo sa se Smitty, Smitty ki se nèg Gonayiv, nèg ke m apresye anpil, e reyalizatè mizik lan se Ti Reji Master Groove de e Sandez, e Sandez de Harmonik ki bay bèl travay sa. Nou konnen kisa mesye yo reprezante nan etchemay la, e Smitty a tout ekip li Trillion Production, nou konnen kisa yo fè deja. Majorite dènye videyo la, he, mesye yo bay de travay ekstra, ultra, waw mezanmi, se sa m kapab di. E pou konsènan foto yo, foto yo pibliye, anpil blogè te gentan ekri, anpil blogè te gentan fè videyo sou platfòm yo pou yo di ke ta sanble mesye dam yo pa marye vre, se bòz y ap fè. Enben, nan live ke Guy Wewe radyo a te bay mesye dam yo, yo di ke maryaj la te gentan fèt yon mwa avan ke foto yo pibliye. Lè ke nou wè foto yo pibliye, maryaj la te gentan fèt deja. Sèlman, pa t gen kesyon resepsyon paske Smitty ki t ap travay pou videyo a, nou konnen Smitty, kòman nèg sa travay pwòp, enben li te di ann tou choute videyo a la yon fason pou ke bagay yo ka fèt pi rapid tou. Enben mesye dam yo bèl e byen marye. Se mesye D-Perfect, madam Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand ki fè, ki apèn sou dezyèm maryaj li, li te marye deja, e deja nou konnen maryaj se le consentement des deux personnes. Donk depi gen konsantman de de pèsòn, enben yo kapab marye. E se pa timoun piti ki marye, se nou konnen moun ki fè jiridik yo konn sa byen. Donk fò ke laj respektif ke kòd sivil la mande a, fò ke li respekte. Youn nan bagay ke Blondedy Ferdinand di nan live sa, li di ke mesye a gen plis matirite ke li menm. Sa ke anpil moun ap di, sa ke lari ap di, lari a souvan di ke D-Perfect se yon timoun piti devan Blondedy Ferdinand. Enben, madam nan di ke mesye a gen plis matirite ke li menm. Donk, podyab yo, podyab yo, donk podyab yo, donk se konsa ke mesye dam yo ap fè koze mezanmi, se konsa. Blondedy Ferdinand, bò kote pa l, li gen manman l tou k ap ba l danje, k ap ba l pwoblèm. Manman an plis apresye mesye Yves, mesye Yves ki se ansyen mari Blondedy Ferdinand, li plis apresye mesye Yves ke D-Perfect. Se nòmal, nou konnen toujou gen sa yo nan relasyon, kote ke relasyon an pa janm fasil pou mesye yo, lè ke yo al mande men medam yo. Souvan, toujou gen yon moun ki opoze. Lè se pa manman, se papa. Gen sa yo tou. Men sa ke Blondedy di a, li pi enpòtan toujou. Li di ke manman l gen 69 an, e li menm li gen 39 an, e D-Perfect gen 28 an. Ce qui veut dire ke moun yo granmoun, chak moun granmoun, donk chak moun fè sa yo vle. Donk, D-Perfect kapab felisite madanm ni, li kapab konte sou madanm ni nan sans sa pou epole l, e yon jou, ou pa janm konnen, granmoun nan ap aksepte, paske depi moun yo fè chwa yo, granmoun nan ap oblije aksepte kanmenm. Mezanmi, se la n ap mete fen avèk videyo a. N ap mande w abòne, aktive ti klòch la, like epi kòmante. Pa bliye, ou trè espesyal pou chanèl sa, san ou menm nou pa ka rive kote nou vle rive a. Kanta mwen menm, n ap tande vwa sa nan yon lòt videyo.